Ah, ok. Kisa m ta fè la menm? Paske depi maten m poko manje non mesye. Gade yon peyi m ap viv. Gade yon pwoblèm mesye. Maten m poko pran anyen. An palan de sa, mon machann kote chita. Wè la fòm bwase nèg yo. Si m pa, m pa vale konsa. Non, nèg yo ap di m jèn gason ap jwenn travay. M pral bwase nèg yo. Fòm mwen sa m ta fè kanmenm pou m bwase nèg yo. Paske bagay la pa pou mwen menm non. Sa m ta fè menm. Jan mwen kanpe la, sou kouri la lò va fè. Mafya. Oh non. E pa prèske pa pou di m sou kou non. M tèlman gen pwoblèm la nan moman. Eskize m, si w ap pran bouch m ban m sèl poum di konsa frè m pa konn sa pou fè kò m menm non. Pa pale, pa pale. Lè mwen nèg sa yo tout vin yo chita la, sèl pale de fanm la, ou ka bon sou yo. E pa nan pou se aprè ki demen, w ap travay sèl pale de fanm. Konsa m ap pral bwase nèg yo. Epi nèg yo pa mawon apa, jan w kanpe la frè m, m pa ka fè anyen pou ou. Mafya, plan m ap itilize a, sèl si nèg yo ta gen kè di pou yo pa ban m yon bagay pou m achte yon bagay nan men machann nan menm. Si te pou nèg tèt grenn cheve cheve kon grann tankou kaka jako a yo a travay. Poze w bat. Nèg yo pa bat ou la. Gade sou trap ou bwa pou mwen. Sa fon afè wè. W ap rete la oubyen w ap al ansanm avè m? Frè m pa la demen ankò frè m ka pran kou frè m. Bon, ban m di w yon ti bagay. Kòman w pral pase sa la menm? Kòman w pral fè kou a la menm? Ou konn kòman m pral fè kou a? E m pa ka pa bon. Depi m pa bon, pa rele m ti nènèl ankò. Ou wè la, se pa kout ba m ap pran. M ap mete m an jan de kokobe. M ap di nèg yo nan tranblemanntè ki te pase 10 janvye a. M paralize. Se lakay la, se goum m pa ka sipòte ankò, m pa gen fanmi, m oblije pran lari a. Wè, m fò nèg yo ta pou vin yon bay gwo bonm pou m achte yon bay la kanmenm. E kan m fin bwase nèg yo, m ap fè nèg yo wè m pa kokobe. M ap pote kite m lakay la. Ou pa bwase, m ap pote ke non, si gen tan. Non, m ap kriye pou ou. W ap poze w ap wè. E ou Benicio, sa k pa, sa ki pase a Lydia menm ki fè w te regrete Lydia te te kite w menm, sa k pase? Sa te gen twòp gwo pawòl ki te pale. Ah ki twòp gwo pawòl sa menm? Fò jèn jan menn. Li di w sa deja menn. Non fè vye jalou fè dam nan kite w menn. Kounye a lòt nèg k ap konpo w fanm nan. E pa jalou, se pa jalou sa men. On fanm k ap pale ansanm avè l. Men Se kèlke mesaj ki moute sou telefòn pa m. Paske pawòl yo pa klè menm. Yo pa ka pale klè. Nou toujou di w sa menm. Si lè w konn dam ansanm avè l, se pa dam nan lè w fè l oblije pou kaka fanm nan toujou di sa menm. Se sa menm frè. Depi se pa sa w fè menm, depi ou fin fi a pa kite w menm. Nou di sa deja. Oblije pou kaka fanm nan. Oh, mesye, kokobe sa. Kèt menn. Sa ka fèt menn? Misye sipòte nèg la. E sak fè w konsa menn? Di m non, kòman, kòman nou ka ede w? Monchè, se, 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 se. Pi, pi ba la wi. M rete. Wi, konsa wi mesye, m pa konn. Èske se grangou? Grangou, grangou men. Kèt, mesye, m bay kòb nou menm. Sipòte nèg la non men. Banm yon bagay pou la, banm yon pou ka achte yon sos. Yo, yon bagay pou manje la menm. Ba nèg la 25 pèso a menm. Kòb la vrèman lwen la. Bondye k ap beni. Sa fè plis yon nèg nan tranbleman de tè sa menm pa achte fanmi a pou yo. Gade mwen sa fè la pou achte. Ka kenbe. W ap ka kenbe kòb la menm? Èske ou ka achte, èske ou ka kenbe la pou achte? Silvouplè, yon nan nou. Sipòte w. Non, se achte pou ou. Pou mèt ale. Ban mwen ide pou li, ban mwen ide pou li. Pa ta plis nou bagay. Men nou wi baz, men nou, men nou, men nou. Men jan men ap tranble la, w ka kenbe ou manje. W ap ka kenbe men. W ap debat kanmenm. Oh papa Bondye. Li cho, frè m, li cho. Li cho menm. Bon gwa nan dèyè ou pa gentan manje tou cho. Ay, ay, ay. Nèg sa yo pa, yo pa pè bèy cho nèg. Fòk ou veye ou pa brile wi. Non te ba ou nèg m lan. Depi kilè ou nan wout la? Depi maten ou nan w ap brase lari a? Desanm yo, se kilè m prèske fin nan travay la nan brase wi. Non, ou pa sot pou la lavel. Mwen tap wè lè la pou nou. Tap mouri la wi men. Si nou pa fè sa pou misye la, misye ta. Kounye a sèl, sèl bagay nou pa gen kòb pou nou ba w achte bagay menm. Misye te grangou anpil wi mesye. Men, pa pase toulejou, konnen nou pa la toulejou. Se li pase move lè. Ey, ey, kenbe, kenbe. Pase move lè, nou ba nou kòb nan nou. Mwen pa gen sa men non, bon bagay, ou ta di nou kòman ou rele, yon lè nou ka pase nan zòn nan nou mande pou ou kòman ou rele, ou ta di nou kòman ou rele. Ti Nènèl. Ti Nènèl. Ah, ok, sa va, se nou k ap pase. Men nèg la te grangou menm, nou pa t ap ka fòse nèg la pale tou menm. Ou ap retounen lakay ou menm. Misye, ou wè nan lavi a, entelijan pou yo ka tande. Se pa kokobe m kokobe tou. Se goum goum. Pa kòman m te fèt m te pase. Non, se pa sou sòlò misye te ye mesye. Baba!